vòlè, wi. Bon vòlè, bon vòlè a, wi. Se vòlè, wi, vòlè, vòlè, wi. Ooh, jodi a pastè a fè on bèl prèch li ba yo. Men se pa sak tounen m sa non gason. Ou konnen depi se mwen ki nan kwizin se bagay tèt chaje nèt. Ban m ba w goute on ti vyann. Ki bon ti vyann sa? Epi gad jan l fen. On ti vyann mouton wi. E jan sant vyann sa ap ba moun pwoblèm la, ki mèt Mimi pa la? Sat la? Kounye l sot la avèk m la? Mimi! Mimi! El kay nan fi tou wi, e pa chat cho an demi la non. Mimi! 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 Pran yo pran chat la. Pwoblèm wi. Moun isi pa vle wè chat a moun ak je. Bon moun yo jwenn wi. Mwen de moun pa konn jwe ak bèt anm. Dènye chat moun sa t vòlè. Sa y fè la man? Man priye pito non, jan Jezi bon. Te granmoun fè sa ou gen pou fè tande jenòm. Gen materyèl m pa gen, banm rele yon lòt pi gran. Alo. Oh ayibobo fanmi. Nou anfòm. Wi mon konpè son chat wi m gen lakay la m pa wè, chat la disparèt, pran yo pran l. M konnen son ekspè ou ye nan domèn sa. Oh m ape jere sa. Wi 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 m konnen w ka jere sa. Avan midi tout bagay ap regle. Ok. Enben fanmi chat la pral jwenn jistis. Enben dakò mon konpè. Mwen poko, poko. Chat la te gon fyèv, m pa t ka gade k ap soufri, m tiye l m kanpe soufrans l. Ki bagay? Se lou sa t ap di ki fen an wi. Sa vle di manje nan chat la tou? Wi jezi m mouri. Mezanmi pitit rele legliz la di yo kenbe nou nan lapriyè. Mezanmi jezi di Bondye edem priye non senyè. Mesye m fè semèn nan map ri. Epi guys si nou bezwen aprann fè chitròk ekri nan nimero sa. Ap gen yon fòmasyon kap kòmanse du 29 au 31 mars pou plis enfo li flyers la.